W ap travay, ou pa janm wè sa w regle ak lajan. Dèfwa ou menm jèn fi an, ou fè sakrifis ou pa t dwe fè. Epi ou gen espwa pral jwenn tèl bagay nan men yon moun, epi lè lè a rive, sa pase nan dlo. Dèfwa ou konn sakrifye w, ou menm kouche avèk moun ou pa t dwe kouche jis pou garanti yon bagay. Ou fè sakrifis la, anyen pa mache. Ou gen yon timoun, epi papa l abandone l nan men w, w al fè eksperyans avèk yon lòt moun pou wè sa te ka, kòman sa te ka mache pi byen pou ou. Epi apre sa, li ba w yon lòt timoun ankò, ou nan pwoblèm pi mal. Nou menm gason yo, n ap travay, lajan pa ka rete. Ni w pa gaspiye a, pa janm konnen sa w fè ak lajan. Eben, m pral pote solisyon pou nou. Men atansyon, avan m ban nou solisyon, bagay pou nou fè. Pa bliye, gen moun ki konn devèn, ki konn gen move chans sa depi nan nesans. Se sa fè nou menm paran, e lè tankou nou pral akouche yon timoun, nou gen dwa pa konn jou a egzakteman. Men si n santi doulè a, gad si w ka fè yon rezistans pou rive yon kote ki gen kay oubyen y mèt anba yon pye bwa, olye se nan mitan lari ou fè timoun sa. E timoun sa lè w fè l konsa, li pral vin gen anpil move moman li pral travèse. L ap difisil pou wè yon timoun ki fèt nan lari pou l ere demen. Sa m di nou an, mwen konnen sa. Sa k pase? Kote manman w akouche w la, premye tak san yo ki tonbe a, se la nesans lan ye. Ann di, si l fè w nan lari, e anfèt, pandan l fè w nan lari, nan gran chemen, solèy, ou konnen nan lari pa gen okenn pye bwa, pa gen anyen, sa vle di, nesans lan vin nan solèy. W ap bouke wè, ann di w ap fonksyone nan yon sous lajan. Tout moun ap byen pase. Epi ou menm tout sa w fè tonbe dan lo. Enben, ki bagay? Nesans lan, depi nan nesans, depi nan nerasyon, nesans lan fèt nan solèy. Ok. E, m pral di yon bagay w ap fè. Atansyon. Sa li menm, mwen pa di. Ou pral jwenn yon solisyon a 100 pou 100 avè l. Men l ap pi mye pou ou. Tande byen wi. Ay, depi se pwoblèm nesans ou genyen, nòmalman, fò gon moun ki konnen ki pou rale nesans lan, pou leve nesans lan pou ou. Men, m pral di nou yon bagay pou nou fè, k ap pi mye. Sa a, se sèl resèt sa a mwen pote. M pa ba nou garanti solisyon a 100 pou 100, non. M ap pote yon amélioration. E sa w fè? W ap leve yon bon jou, w ap ale bò yon lamè ak yon resipyan, yon veso, yon galon, nenpòt bagay. W ap ale bò lanmè a avèk yon ti chenn lajan nan men w. Kounye a la, Ou rive bò lanmè a. Fè bagay yo jan m di nou fè yo a. Pou n pa kritike m. Ou rive bò lanmè a, ou pral pran dlo a. Si tout fwa tou, ou rive bò lanmè a, menm kote ou rive bò lanmè a, se pa lè sa a w ap al pran dlo a, ou vle al benyen avan, al fè sa. Oubyen si w ap pale avèk moun bò lanmè a toujou, oubyen si w gen lòt ti afè w ap gade, ou poko ap al pran dlo a, pa ale bò lanmè a avèk, pa ale devan kote w pral pran dlo a, pou tou al pran l al depoze l yon kote. Non. E sa w ap fè? W ap, lè w disponib kounye a, ou pral pran dlo a. Ou konnen se dlo a ou pral pran, ou ale lakay ou kounye a. E w ap gade w ap wè yon premye lanm lamè vini. Li tounen. Yon dezyèm lanm lamè vini. Li tounen. Sou twazyèm lanm lanmè a ki pral vini an. Epi ou gentan antre nan lanmè a. Devan lanmè a kote w ap al pran dlo a. Epi ou ba lanmè a do. Epi pandan w fouye veso a ou pran dlo a. Epi apre sa, pandan w ap pran dlo a kounye a, w ap di se si lanmè pa egziste menm pou m pa itil tèt mwen yon bagay tounen. Toutotan gen lanmè, fò m k ap manje alèz, fò m k ap bwè alèz, fò m k ap manyen lajan alèz. Pou m itil tèt mwen. Epi ou bese ou pran dlo a, epi kòb la k te nan men w lan, epi ou voye nan lanmè a pa do. Lè sa w ale. E pa bliye, pandan w ap pran dlo lamè a, tou bat pou pran yon ti ponyen sab. Di si yon moun ka konte kantite grenn sab mwen pran ki nan men m nan, fò p ap ka kontwole kantite lajan m ap manyen nan vi m. Epi apre sa, ou tou pran sab la, ou tou mete l nan dlo a, ansanm avèk dlo a, ou deplase. Ou pa nan vire je gade dèyè w ale. W ale. Se sa k fè, m toujou bay resèt ki pa konplike, bagay trè senp nou ka fè. Epi, lè w rive lakay ou, si gen solèy, si se nan moman solèy cho, bat pou pran beny sa nan midi oubyen minwi. Sa k ap pi bon pou ou. Sof midi oubyen minwi. W ap bezwen yon bout savon lave ki pa sèvi. Yon bout savon lave. M panse nou konnen savon lave. W ap bezwen bout savon lave. W ap bezwen e bazilik. M panse nou konnen sa k rele bazilik la. N ap konn bazilik. N ap bezwen 7 sitwon. Nan 7 sitwon an, w ap pran 4 tèt, 3 bouda. E pou fè amwaz la, nou ka pa jwenn li. Men si n ta jwenn yon ti fèy amwaz tou, yon ti men fèy amwaz, l ap bon. Waw! N ap bezwen yon poud ki rele pwispite. Men sa pral depan de kote n ap gade videyo a. Sa ka rive poud la pa pote non prispite kote a, men poud sa li souvan wouj, prispite wouj la. Li wouj prispite. N ap mete nan dlo sa. N ap mele l avèk yon ti kal dlo dous. Dlo sous. Dlo dous. Si w pa jwenn dlo, si w pa jwenn sous dlo a kote w ye a, ou pran dlo a, ou ka pran, li mèt yon ti dlo trete, mete ladan. Men si ankò w ta ka jwenn dlo sous la, li t ap pi mye toujou. Si w pa ka jwenn dlo sous la, dlo w jwenn nan, ou ka toujou dekoupe l avèk dlo lanmè a. Epi lè w fini, fèy yo. Pa bliye m di w bazilik. Si w pa jwenn amwaz la oubyen nan zòn kote w rete, si l pa rele amwaz, m pa konnen kòman l rele nan zòn ou. Si w wè sa ap deranje pou ou pa ka jwenn amwaz la, bazilik, m panse anpil moun konn bazilik, ou mèt itilize sèy fèy bazilik la. Ou fwote l nan dlo a. Fwote l nan dlo a. Epi poud la ankò, ou mele l nan dlo a. Dlo sa pral ba ou yon koulè wouj. Gen lòt poud, m pa di nou mete lòt poud, m pa di nou mete rale mennen vini, m pa di nou mete poud chans, m pa di nou bagay sa yo non, se pa konnen m pa konnen yo si m pa di nou yo. Men m pa di nou bagay sa yo. Epi kounya la, lè w fini, dlo sa, si w ap prepare dlo a, ou prepare dlo a, se te depi nan dizè, si se a midi w ap pran beny nan, depi nan dizè ou ka mete l, prepare l, mete l nan solèy. Pa bliye, pa benyen avèk dlo, pa pran, pa benyen, pa benyen avèk dlo frèt la. Pou chans lan, pa toujou rete stil frèt. Si te nan midi a ou pral benyen, midi lajounen an, dlo sa, w ap deja mete l nan solèy pou l cho. Si se nan minwi, chofe dlo a. Pa benyen avèk, pa pran beny lan avèk dlo frèt. Epi kounya la, pandan w pral benyen, ou prezante dlo a nan 4 fasad. Prezante dlo a 4 fasad. Epi, wè sa k fè m pa di nou w ap prezante l pou w di pa pouvwa mèt tè, mèt solèy, lalin, van, bagay sa yo, jis pou nou pa bliye, m pa menm di nou sa. Prezante l 4 fasad. Sa vle di, depi w prezante l 4 fasad, e se senbòl 4 eleman, 4 eleman fòs yo. Epi kounya la, premye, men pa bliye fò w gen yon ti resipyan nan men w. Bagay pou pran dlo a. Epi w pran dlo, ou pran yon pe nan dlo a. Yo kanpe kounya. Si w gen souvètman sou ou, se te yon gason, ou gen boksè, sa w gen sou ou a, bagay sa ou pap itilize l ankò. Ak bagay ou benyen ou pap itilize l ankò. Se te yon fi ou gen yon kilòt sou ou pap itilize ankò. Epi ou pran yon resipyan dlo, ou vide sou tèt ou. Ou fèmen zye w, ou vide sou tèt ou, kite l koule sou tèt ou. Apre sa, ou benyen. Si w ta jwenn yon moun te ka benyen w tou, li t ap ankò mye. Epi, savonnen avèk savon lave a, savonnen ak savon lave a, savonnen ak savon lave a. Tout w ap savonnen l, w ap di djòk men lave. Apati de jodi a, pou nou pa vini sou mwen ankò. Apati de jodi a, m gen chans nan vi m. Epi savonnen kò ak savon lave a, savonnen kò avè l, savonnen kò avè l, savonnen kò avè l. Epi lè w fin savonnen, bon, si e te moun ki gen cheve, si cheve w p ap kaye, si w konnen cheve w p ap kaye, oubyen si w pa gen alonj nan tèt ou, si sa p ap deranje w pou w lave tèt ou ak savon an tou, lave l. Benyen l la tèt o pye. Epi kounya la, rès savon sa, piga bay kite moun lakay ou sèvi avè l. Pase vye chans lan, se pou youn nan yo, moun ki benyen avè l la, se li k pral pran vye chans lan.